Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade kote Prepre fin pale ansanm avèk dyab la, ebyen kote dyab la fè misye konprann ke Fanfan ap pran plas li a e ke li menm l ap mouri. Ebyen si pou sa pa rive se san pou l ta kontinye bay dyab la. Ebyen n ap gade kote misye rive kote FH, li vin di FH pawòl sa, ebyen FH met 2 men nan tèt. Ebyen misye di FH si nou pa aji se nou menm k ap tonbe, nou oblije aji byen rapid. Jan n ap gade a la se afwontman mesye Fantom 508 yo ansanm avèk mesye Keke yo. Kote nèg yo di Keke ke youn nan yo dwe tonbe jodi a. Ebyen se konsa nèg yo deside atake, ebyen nèg ap chache zam yo pa wè zam, jan n ap gade a Dragon Nwa pran tout zam nèg yo. Ebyen Dragon Nwa desann ebyen tout nèg lage pye yo, ebyen se konsa batay la pa rive fèt, pa gen youn nan nèg yo ki rive tonbe. La n ap gade pandan Dragon Nwa nan raje al kontre ak zonbi an, kote l di misye sa k gen la, ebyen zonbi an di sa w gen. Zonbi an kòmanse ap fè frekan sou misye, paske misye te pwomèt li l t ap ba l fanm pou l fè krèy yo, l pa ba l anyen. Ebyen misye di ban m kontwòl Prepre. Ebyen zonbi an di pa gen sa pyès, mwen te gon kondisyon avè w, mwen m pa konn zanmi moun se kondisyon. Ebyen la pou la Dragon Nwa di misye fè atansyon a sa w ap di. Ebyen misye di Pa enkyete w mwen menm menm bòs la m konn bat. Ebyen Dragon Nwa poze men sou misye ebyen misye wè doulè a twò rèd pou li, misye rele anmwey di a monchè se jwe m t ap jwe avè w m ap ba w kontwòl Prepre. Ebyen jan nou gade a mezanmi, jan n tande a, se premye fwa zonbi sa ki frekan anpil rive ap mande padon. La n ap gade kote mesye Fantom 508 yo kwaze ansanm avèk Astrid ansanm avèk Donaldo. Ebyen Astrid pwente sou nèg yo, pa bliye nèg yo pa gen zam men yo pretann yo gen zam on fason pou yo pa viktim. Ebyen nèg yo di Astrid nou te gen randevou avè w pa gen anyen w ka di nou la w ap tann randevou a. Ebyen Astrid di nèg yo pase pou n ale, nèg yo di pa gen sa pyès se ou menm k ap pase. Ebyen se konsa Astrid te oblije pase paske nèg yo gen avantaj sou li. Si l touye nèg yo li pap jwenn lajan l, ebyen li te oblije pase. Ebyen n ap gade se pou la premyè fwa m wè nèg sa yo lach konsa, ebyen nèg yo pete kouri jan n ap gade nan ekran an la. La n ap gade zanj limyè a ki rankontre ansanm avèk Prepre kote l di misye ou fè twòp krim, ou fè twòp mal. Ebyen, Prepre di misye mwen pa fè mal, se pou mèt mwen m ap travay, se li k ban m misyon, m fè misyon l. Ebyen, zanj limyè a di ebyen konsekans yo pral peye. Jan n ap gade a, zanj limyè a frape misye, e jan l frape misye a, ta sanble Prepre ka mouri. Si Prepre ta mouri, kisa k pral rive FH? Jan n konnen FH se yon nèg ki lach, èske Fanfan tou se li menm k ap pran larelèv la? Epi sa, si n ta renmen konnen, se ret branche pou n pa rate pwochèn epizòd la. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.